Kote ke m pote yon ti kout mesaj pou ou, ki di konsa, toujou fè kè w kontan a chak jou de jwa ou jwenn, a chak jou bonè ou jwenn nan lavi w. Toujou mete yon souri sou vizaj ou. Paske gen yon moman ki pral rive, ou pral jwenn yon pil tristès nan lavi w, kote ke kè w pral chire anpil, kote ke w pap gen zanmi pou pale. Se chak moman jwa sa yo ke te jwenn nan lavi w, ou te sere yo yon kote, ou te mete yo apa, paske gen yon lè ki pral rive, lè ke kè w vin pa kontan ankò. Chak fwa ke ou panse avèk ti moman de jwa, ak ti moman souri sa yo, ou te konn jwenn nan lavi w, se yo menm ki pral pèmèt ke ou monte pou ou ka pase moman tristès sa yo. Paske, si ke ou pa janm satisfè, ke ou pa janm fè kè w kontan, yon jou, ou pa janm eseye kontante ak yon grenn bagay ou jwenn sou chemen w, ke w leve maten ou pa ka manje gwo, ke yon pen sèch ou jwenn ou bwè yon vè dlo, ou fè kè w kontan. Paske gen yon jou k ap vini ou p ap jwenn menm. Mwen vin di w toujou fè kè w kontan. Toujou kontante a sa w genyen. Pou lè ke w vin pa genyen menm, pou lè ke kè w vin pa kontan, ou ka toujou chonje yon lè ke kè w te kontan, ou te gen yon souri sou vizaj ou. Sa ap pèmèt ke ou monte moral ou. Si ke ou te anvi fè tèt ou mal, w ap chonje yon lè ou te konn viv. Toujou kontante a sa w gen e toujou aprann fè kè w kontan. Menm lè ke tout ale mal. Se sa ke m t ap di w, bòn sware. Mwen renmen nou tout.